Michel avèk Martelly, se André Michel y ap touye. Y ap kite Martelly. Alòske André Michel pa fè yon ka nan dega Martelly fè. Menm sou Ariel, misye pa t gen anyen li t ap dirije. Misye se yon gratè li te ye nan pouvwa Ariel la. Se yon gratè ki t ap pran pòz. Men misye pa t yon mèt nan pouvwa Ariel la. Li te yon gratè. Men moun yo tèlman rayi misye. Yè nou wè ki sa k pase, ou mèt lage imaj la, e Peterson. Yè misye an kachèt l ale, l al sou fwontyè Dayabòn, ebyen moun yo manke manje l. Popilasyon an manke manje l. Vwala, vwala kon yon lidè politik k ap fè politik pou mwen, pou ou, pou nou. Paske l toujou devan de la sèn, lè gen pale a caricom, li toujou pami moun ki la yo. Epi misye pa vo yon mèd, misye, depi moun, depi misye, si pa t gen polisye dominiken la, polisye n ap gade la yo se dominiken yo ye. Si pa t gen polisye dominiken la, misye mouri. Popilasyon an t ap pran l, yo lenche l. Epi misye se lidè politik. Misye se lidè politik li ye, l ap pale o non de pèp. Bon pèp la pa vle wè w pou w ap pale o non de pèp. Kit moun ki gen rezon mwen di nou byen Jovenelis PHTK, yo rayi w pou rezon pa yo. Men kounya la gon lòt gwoup moun ki rayi w. E 2 videyo m te ba ou wi. Gon lòt gwoup moun ki rayi w. Se paske ou twonpe yo. Yo wè son ti vakabon ou ye, yon ti senèryen, yon ti tafyatè ki te bezwen bwè tafya chè, epi ki pran woulib sou do pèp la, k al nan bagay. M ap gade si lapolis dominiken pa kanpe la avèk de twa polisye ayisyen, moun, popilasyon an t ap pran André Michel. Epi menm André Michel sa, e depi caricom bat men l, li devan. Mwen m pa janm wè yon kolonn moun yo chen konsa. Depi caricom bat men l, misye devan. Pou l al negosye pou pèp. Pou ki pèp? Vakabon m pa konnen. Vakabon ki te manje lajan w lan sondaj la. Fè vakabon sa remèt ou kòb ou. Paske se li menm ki te ka fè w pran bwa kale sa nan lari a. Vakabon te bay kòb pou ki te fè sondaj pou ou Petyonvil la. Fè vakabon an ba w kòb ou. Se yon kòb vakabon an manje mal. Paske si misye t ap fè yon bon sondaj fò l te di w ou se politisyen moun yo pi rayi la. Ou konprann? Moun yo pi rayi w kòm politisyen. Paske ou twonpe popilasyon an. Ou twonpe l. Ou vin tounen bouwo l. Se nan gouvènman Ariel ke yon pakèt teritwa pèdi. Epi w ap pase moun yo nan tenten. Ou di pa t janm gen masak Lasalin pandan gen yon lòt avoka yo. Ha! Gen yon lòt avoka moun sa yo. Epi kounye a ou kanpe sou Ariel ou di pa t janm gen masak Lasalin. Paske poukisa, sou Ariel gen masak ki kontinye ap fèt, sou Bèlè, yon seri de lòt zòn, kòm etan done se sou gouvènman pa w kounye a la, ou deklare se pa vre. Ou pa ka apiye yo. Moun yo wè anba w.